unique, fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ. Bientôt il viendra nous prendre. Frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix, la grâce de Dieu vous soit donnée en Jésus-Christ. En effet, mon nom est Pasteur Alex Ismeo. Je suis là aujourd'hui pour apporter ou pour faire avec vous la prière. Je profite de cette occasion pour saluer tous ceux-là qui écoutent, tous nos internautes, tous ceux-là qui ont déjà pris l'initiative de suivre avec nous la prière. Nous savons très bien que le pays souffre. Notre pays souffre de tout. Et cela va sans dire que le désir de se trouver au pied de la croix devait atteindre le paroxysme de l'attente de Dieu. Alors, mes chers amis, encore une fois, bonsoir et bienvenue à notre émission La prière du midi autour de la table de la radio Agape Haïti Online. Sans plus tarder, nous allons regarder ensemble un texte avant de faire la prière, car il est toujours nécessaire d'ouvrir la Bible et de lire quelques passages afin que nous, hommes et femmes, puissent comprendre la volonté absolue de Dieu, la volonté absolue de notre Dieu. Et nous saluons et notre frère Kinel Jean-Charles qui participe avec nous, qui est là avec nous autour de la table de la prière. Je vous rappelle que je suis le pasteur Alex Ismiro et ici nous sommes quatre. Nous sommes quatre pasteurs à faire cette prière du midi. Il y a le pasteur Wagner John qui n'est pas présent aujourd'hui. Nous avons le pasteur Junior Alphonse et le pasteur James Vilpi et moi-même qui suis Alex Ismiro. Comme je vous l'avais dit tantôt, nous allons lire un texte, mais c'est dans le livre. C'est le chapitre 3, le psaume 3, le verset 3. Si w gen liv, si w gen Bib avè w, ou kapab li ansanm avèk nou, men moun ki konnen Sòm 3 depi lè yo tou pti, yo konnen vèsè 3 a nan tèt yo, men ou menm ki poko konnen l, men ou menm ki pa t konnen l, ann al gade ansanm pou n wè kisa salmis lan te di nan moman kote l te gen gwo pwoblèm ak pitit li Absalon, ki te gen gwo pwoblèm avèk li. Ann al gade ansanm pou n wè kisa salmis lan te di. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Ann nou li l ankò. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Frè m ak sè m byeneme, maten an nou gade yon tèks nan Sòm 3, le verset 3. Men, si n ape dekòtike ansanm pou n ta konprann de kisa David, serviteur de Dieu, ap plenyen la. Ou wè nan Sòm nan, l repete, l di, Combien qui disent à mon sujet? Combien qui disent à mon sujet? Ebyen, kite m di w, frè m ak sè m byeneme, e yo pale, yo pale, anpil moun pale, yo, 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 Y O, yo pale, yo pale. E anpil fwa yo mèt wè w ap pase, yo toujou ap pale. Dèfwa, yo konn genyen kèk moman anbarasan kote yo, lè l wè w, li fè w kanpe, li fè w pe. Men, la majeure partie du temps de yo, se sèlman pale, pale, pale sou do w. Enben, kite m di w, frè m ak sè m byeneme, David te nan yon moman krisyal, yon moman kote lakay li gen pwoblèm, li gen gwo pwoblèm avèk Absalon, e san nou pa ale pi lwen nan istwa la, nou ka fè referans à nos familles, surtout la famille chrétienne. Frè m ak sè m byeneme, gen anpil moun ki chwazi pa al legliz paske yo konnen yo, ah, yo bay anpil pwoblèm. Yo bay anpil pwoblèm. Gen moun ki chwazi pa al legliz paske li pa gen pantalon. Paske l konnen yo pral pale de pantalon l mete a. Ah, frè sa, chak dimanch li mete menm pantalon an. Chak dimanch, wi. Oh, li tèlman mete pantalon, yo ba l non avè l. Ti dimanch. Yo rele pantalon an ti dimanch. Paske yo wè l sou li chak dimanch. Gen de demwazèl m konnen yo pa frekante legliz la paske yo pa gen pèmanant, cheve yo pa bèl, cheve yo pa bèl, zong yo pa fèt, oubyen yo pa gen poud, rad yo pa bèl, rad yo pa nèf. Paske yo bay anpil pwoblèm. Anpil fwa, menm lè w ap chache konnen kiyès yo ye, men yo konn avè w e w pa ka konn si se yo. Alò nou menm nan kilti pa nou, lè n ap pale, nou defini yo nan fason pa nou. E si n ta pran yo, nou mete l ann Espay oubyen an Repiblik Dominikèn, o Meksik, n ap wè yo se ou menm menm. Men isit, lè nou pran yo, l vle di lòt la, ki pa nou menm. E se sa k fè, chak lè ou ta genyen pou fè yon sèvis, pou fè yon travay kèlkonk a Dye, men yo toujou kanpe anfas. Yo kanpe anfas ou, pa gen èd non ladan l. Pa gen èd, pa gen èd. David di, Combien qui disent à mon sujet? Anpil fwa ou konn pa spesifye kisa y ap di sou ou, men gen moun ki konn mande menm. Gen moun ki mande, kisa n ap di sou mwen la? Kisa n ap di sou mwen la? M ta renmen konnen, paske m wè m ap pase la, nou n ap pale, n ap pale, n ap gade m, e m wè nou lonje dwèt sou mwen. Kisa nou di sou mwen? Men David li menm dans le psaume 3, le verset 3, li di ke combien qui disent à mon sujet, e l spesifye kisa yo ap di sou li. Kisa yo ap di sou li. Ou menm ou gen dwa pa genyen kapasite sa pou defini kisa y ap di sou ou. Ou gen dwa panse se de soulye a ki kwochi nan pye w y ap pale de soulye a, poutan y ap pale de rad la. Ou gen dwa panse se de rad la y ap pale, poutan se de priyè ou te fè a ke ou fè anpil fot gramè ladan l, y ap pale de li. Ou gen dwa panse se de lakay ou ki pa gen seramik, lakay ou ki pa bèl, lakay ou ki pa gen parking, ki pa gen basen dlo, lakay ou ki pa genyen konbyen chanm a kouche, ou konn se de sa y ap pale, poutan y ap pale de yon bagay ki pi gwo ke sa. Ou gen dwa twouve w kèlke pa avèk fiyanse w, oubyen kèlke pa ou al regle yon bagay pou yon moun. Tankou m pa janm bliye ke, m pa janm bliye yon temwanyaj ke m te tande, une femme et mauvaise vie, de mauvaise vie, ki te rete nan otèl, epi li aprann gon pastè ki renmen priye pou moun ki nan movèz vi. Li voye rele l. Men, il se trouve que pastè a, lè l ap antre pral nan chanm dam nan, gen moun ki wè l. Li monte, il a fait le travail du Seigneur, epi dam nan rakonpanye pastè a pou mete l anfas otèl la. Ebyen, nan menm semèn, menm semèn li fè travay la, yo fè yon reyinyon a linanimite, yo deklare ke pastè a oblije fè yon chita paske li nan movèz vi. Ebyen, yo sa ki te anndan legliz la, yo te di ke pastè a nan lòt fi deyò. E gen moun ki rapòte yo wè l sot nan otèl avèk yon fi. Poutan, dam nan ki fin resevwa Jezikri e ki tèlman fière d'avoir reçu dans sa vie le Seigneur, e l rakonpanye pastè a. Frè ak sè m byeneme, n a konprann ke le travail du Seigneur n'est pas chose facile, e n a konprann tou ke pandan Jezikri te gen yon fam de movèz vi ki t ap siye pye l avèk cheve l, e dlo nan je l te tonbe, paske dlo nan je l te tonbe sou pye l, yo te pale. Imajine w yon pafen trè chè ki ap vide sou do pye Kris. Mesye yo di prefere yo te, yo pale! Yo pale. Yo pale. David di, Combien qui disent à mon sujet? À mon sujet. Frè ak sè m byeneme dans le Seigneur, ou menm k ap koute nou la, ou menm ki deja avèk nou, anpil moun ki k ap tande nou sou radyo online nou an, ki sou paj Facebook la avèk nou. Kote w nan travay la? Valè ki, valè, valè sa yo di sou ou? Nan katye kote w ye a, valè, valè, valè bagay yo di sou ou? Kote w ye nan legliz la, nan gwoup dòm nan, nan gwoup dam nan, nan gwoup jèn yo? Valè ba, valè ki, valè bagay, valè kichòy yo di sou ou? Hier, j'ai été à une église, e pastè ki t ap preche a di ke te enonse yon bagay ki te vrèman, vrèman touchan. Vrèman touchan. Kòman w ka fè di lè pastè entèl ap preche ou santi w beni? Kòman w ka fè di lè predikatè entèl ap preche ou santi w beni, a frè sa a li menm lè l ap preche pa anyen l ap di, li ban m dòmi nan je? Se pou m montre w, peu importe sa w ap fè, y ap toujou di sou ou. Ann al gade pou n wè kisa David gen nan tèt li y ap di sou li. Sòm 3, le verset 3. Plus de salut pour lui auprès de Dieu. Ah, la parole, la parole. Plus de salut pour lui auprès de Dieu. Frè ak sè m byeneme, ou ka konprann, gen de bagay y ap di sou ou, yo menm vle mete w anfas Bondye. E poutan, menm Bondye sa deklare, À moi la vengeance, à moi la rétribution des méchants. Bondye pa bezwen okenn bakòp nan men okenn moun pou l pran desizyon kont yon pitit li. Desizyon l ap genyen pou l pran kont yon pitit li, se zafè pa l. E se sa k fè, m toujou aprann, m toujou konseye lidè yo, pa pran plas Bondye nan tèt pitit li. Vous n'avez pas ce droit. E dwa sa a revient seulement à Dieu. E se li menm ki konnen kòman pou l jere pitit li. Desizyon se li k ap pran l, men ou menm kòm bakòp, ou la pou rafrechi te a. Ok. Si ou gen djòb pou wouze te a, men germer, grandir, se Bondye k ap fè l. Men retrancher de la terre, retire pye bwa sa a sou te a, nan te a, se Bondye k responsab li. Se Bondye k responsab li. Ou menm ou la pou simen, al fè disip, fè disip. Men yo pa mande w pou retranche disip, pou bastonnen disip, pou kalomnye disip. Non, non. Non, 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 non. E dayè, lotrejou, m te montre nou nan Jan 14 ke Kris te anonse disip li yo, Sentespri k ap vini nan non l pa Papa a, l ap vin anseye e raple nou tout sa ke l te di yo. Gen moun jodi a, yo bay Sentespri gwo travay. Gwo travay. Djòb Sentespri dapre Kris nan Jan 14, se vin anseye nou e raple nou sa ke l te di. Gen moun m tande ki di Sentespri konn kale moun, Sentespri konn brimade moun, non, nou deklare ke Sentespri, se espri sa e pa espri ki vini de la part de Christ. Paske menm jan Kris te gen misyon pou l vin mouri, e l te mande Papa a pou retire koup sa a devan l, Papa a pa t okipe l, paske l te dwe mouri. En aucun cas, la mission du Saint-Esprit déclarée par Jésus-Christ en Jean 14 pa ka ot ke raple nou e anseye nou. David repete, Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. E pa zanj yo non, li pale. Ni e pa Kris non. Yo, yo. Frè ak sè m byeneme, gen de bagay ou fè, si lòm te Dye, menm kote a ou te dwe mouri. Ou konprann? Si lòm te Dye, menm kote a ou te dwe mouri. E se sa k fè, gon revèy ki dwe fèt pou anpeche kèk lidè evanjelik k ap fè pèp la konnen ke Dye se yon papa mechan, se yon Bondye ki pa jwe. Non, Dieu est un Dieu d'amour. Dieu est un Dieu d'amour qui châtie les enfants, ses enfants, qui châtie ses enfants. Se menm jan ou renmen yon timoun, ou gen dwa anpeche l vide kò l nan twou. Men timoun nan pa ka wè w kòm yon papa mechan. Non! Non! E revèy sa k ap gen pou fèt la, se anpeche moun fè lòt moun konnen ke Bondye ka elimine w, disparèt ou. Non! E si n t ap gen tan, nou t ap wè nan vèsè 4 la, kisa David di parapò a sa yo di pou li ki p ap jwenn, ki p ap jwenn sali bò kot Bondye. Men kisa l repete? Li di, Mais toi, ô Éternel, mwen renmen sa anpil. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Waw, se fò. Aprè l fin fè refleksyon de sa y ap di sou li, yo menm di p ap genyen, pa gen sove pou David, pa gen sove pou David bò kot Bondye, pa gen sove. Men, li pale dirèkteman a Bondye, wi. Li di, Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier. Mon bouclier. E Pòl te mande nou pou n sèvi a boukliye a. Sa se bagay k ap anpeche flèch ènmi an, flèch sa yo ap di rive sou ou. Tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Frè m ak sè m byeneme, an nou kanpe la. M espere ke demen, si Dieu veut, si se mwen ankò ki an chè, si se mwen ki genyen lead lit priyè la, n a kontinye gade priyè sa ke David t ap fè a Bondye. Maten an, nou pran le vèsè 3 e nou bwose vèsè 4 la pou nou montre w ke menm lè yo di bagay sou ou, men ou gon sèl moun pou rele, ou gon sèl moun pou pote plent, ou gon sèl moun pou abòde pou sa y ap di sou ou pa atenn ou, sa y ap di sou ou pa atriste w, pou sa y ap di sou ou pa retire w nan po w, nan po levanjil ke w ap fè pou Bondye a. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. Ke Bondye nan amou enfini l gade w, e ke Bondye pèmèt ou konprann malgre sa yo ap di sou ou, men Bondye gen kontwòl tout bagay. Malgre sa y ap di sou ou nan legliz la, malgre sa y ap di sou ou nan travay la, malgre sa y ap di sou ou nan lekòl la, malgre sa y ap di sou ou nan fakilte a, malgre sa y ap di sou ou sou katye a, men Bondye gen kontwòl tout bagay. E à l'instar de David, ou ka repete, Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. Qu'il en soit ainsi pour vous et pour moi. Amen. Amen et amen.